love it. Thank you. Thank you so much, Pastor Joseph. Thank you, Pastor Jean-Marie. Nou kontan yon fwa de plis pou nou rejwenn nou ankò. Nou swete ke Bondye pèmèt ke nou te pase trè bon moman depi dènyè fwa ke nou te rankontre. E m kwè ke n ap fè yon trè bon travay. Nou vle di mèsi a tout lòt moun ki rejwenn nou aswè a. E lè nou wè moun pran tan pou ke yo kapab travay sou tèt pa yo, sou fanmi yo, pou yo kapab amelyore, sa fè nou kontan anpil, sa montre ke se son de moun ki vrèman serye, ki enbi, e paske yo pran tan pou ke yo kapab aprann. E fò m di nou ke avan menm ke nou rantre nan, pa prezantasyon, but petèt nan ti koze ke n gen aswè a, e m ta renmen siyale pou nou ke nòmalman genyen 3 eta ke moun, ou ka jwenn moun nan lavi w, oubyen gen moun ki ale nan lavi yo avèk 3 tip de, m te ka di, eta despri. Premye an, se sa n ta di, se unintended. Sa vle di, unintended lan, se ke pa t genyen yon entansyon vrèman, pa t genyen yon dezi ki te vrèman klarifye, ou senpleman ap viv, gen bon bagay ki rive, gen move bagay ki rive, e se yon vi random, ok? Nou menm deja konnen nou pa viv konsa piske m wè pledge lan. So, pledge lan deja di nou men jan nou, men ki entansyon n gen pou fanmi nou, men ki jan n ta vle viv, ok? Donk, gen anpil moun ki viv lavi unintended, without intention. Donk, lè yo leve maten, yo ka kontan, yo ka pa kontan. E yo ka fache tou, yo ka gen kont tou, yo ka gon bòn jounen, yo ka gon movèz jounen. Tou depann de sa k pase nan lapli, sa k pase solèy lan, sa k pase tanperati an, depann de kiyès ki yo wè yo, kisa yon lòt moun te di yo. Donk, yo pa gen kenn kontwòl, yo pa gen kenn entansyon de sa k rive yo, men tout bagay rive yo apati de leksteryè. So, sa se premye eta ke kèlke moun viv lavi yo. Dezyèm lan, e ke moun viv lavi yo, se sa nou rele unconscious. Oubyen unconscious oubyen unaware, bon, m ta di sa an kreyòl, e se tankou moun ki zonbi, ok? So, on moun, se on moun nou konn wè lè ou di on moun, moun nan pa konnen, se tankou moun nan gen dwa la, but li pa konprann sa k ap pase l lan. E mari an gen dwa la, li aji yon seri de jan ki pèmèt ke mari madanm li divòse l, epi lè l jwenn resevwa divòs lan, li sezi, li pa konprann poukisa l ret divòse la, paske li pa janm konprann, li pa janm reyalize ke jan li ap aji, se te yon jan ki t ap detwi fanmi lan. Moun nan gen dwa fè w tò, epi li pa reyalize ke l fè w tò paske se yon moun ki unconscious. Moun nan pa genyen, moun nan pa, li pa gen yon sòt de konpreyansyon pou l reyalize fot li, pou l reyalize jan l ye. Moun nan gen dwa mean, moun nan gen dwa, li pa reyalize ke l mean. Li gen dwa yon moun ki vrèman rann moun mizerab, but li still pa reyalize sa, paske li unconscious, ok? Li pa aware, ok? Li pa reyalize, li pa gen yon sans de, m ka di, yon sans de disèneman pou l wè, ey, sa m ap fè a pa bon, ok? Sa, se yon moun ki viv unconscious. So, m rele sa se yon moun ki mouri. E m pa konn si nou wè sa nan foutbòl, petèt nou gen dwa pa gade foutbòl, but te gen yon jèn gason ki pandan l ap jwe foutbòl nan Buffalo, epi misye gen yon arè de kè. Epi yo kouri, yo resisite, yo oblije resisite li. Epi apre 4, 5 jou, misye reveye. Epi premye kesyon misye poze, misye di, kiyès ki genyen game lan? Kiyès ki genyen football game lan? So, tout moun twouve l dwòl pou ke yon nèg ki tonbe fè kriz kadyak nan yon teren, yo resisite li, you know, an echapan misye sove, epi l leve, li gen tout aparèy nan men li, li poko menm konnen èske l ap siviv, epi premye kesyon l poze se game lan, l mande, e kiyès ki genyen game lan? Why? Paske pandan sa, misye te unconscious. Ok? Li pa janm reyalize tout sa k rive l yo, dènye kote l te an, se sa l sonje. So, when we live, lè n viv yon vi unconscious, nou gen dwa ap kraze fanmi nou, nou gen dwa ap kraze sitiyasyon finansyè nou, nou gen dwa ap fè anpil dega, epi nou pa janm reyalize sa menm ditou. E lè nou fè fas a konsekans yo, nou sipri paske nou pa janm reyalize sa n t ap fè. Ok? So, nou m di premye an se unintended. Sa vle di nou pa gen okenn entansyon, monchè, bagay yo ka byen pase, yo ka mal pase, tou depann, sa depann, m pa konnen, Petèt Bondye ka beni nou, petèt se ka malchans nou, il y a aucune intention, nou la a sa k rive nou. Unconscious, nou pa vrèman gon konpreyansyon de sa n ap fè, de sa k ap rive nou, nou pa rive konprann tèt nou. E twazyèmman, se sa nou rele untrained. Untrained nan se ke nou senpleman, petèt nou gen des intentions, il se peut que nou kapab vrèman okouran de sa k sipoze ranje, men nou senpleman pa genyen training oubyen skills pou ke nou kapab chanje sitiyasyon. Men sa nou rele sa untrained, ok? Untrained, unskilled. Donk, pou ke nou viv yon vi ki erez, e apre Bondye, apre relasyon espirityèl nou, donk li enpòtan pou nou travay chak jou pou ke nou amelyore entansyon nou, pour que nous soyons clairs de ce que nous voulons accomplir dans notre vie. Sa se lentansyon. Excuse me, Doktè Mathis. M ta renmen tout moun mete yo sou mute, silvouplè. M pa ta renmen feedback. Tanpri, silvouplè. Mèsi. Pa de pwoblèm. OK? Sa se entansyon an. Donk, nou bezwen pou ke nou kapab gen sa nou rele o nivo de consciousness, se sa nou rele awaken nan, pou ke nou travay, pou ke nou konprann, pou nou ka analize tèt pa nou, pou nou reflechi, reflete sou lavi nou, reflete sou aksyon nou, pou ke nou kapab reyalize sa n fè ki byen, sa n fè ki pa byen, sa ki bezwen korije. Epi, an twazyèmman, nou bezwen travay sou sa n rele pou n gen plis konpreyansyon, plis konesans, plis de skill, pou ke nou kapab fè sa n rele de desizyon ki mye pou nou. So, poukisa sa enpòtan? Ebyen, li enpòtan paske nan lavi finansyè nou, e gen anpil moun ki travay trè di, e m si ke anpil nan nou travay trè di, anpil nan nou, ebyen, bay san nou, anpil nan nou e leve maten de trè to, anpil nan nou fè de sakrifis, epi ke nou an fanmi, nou vrèman ta renmen pou ke, you know, gen, ba yo mye pou nou menm, but pafwa, paske nou pa gen yon vrè entansyon, e paske nou pa reyalize sa k ap wonje nou, kisa k ap kraze nou, e paske nou pa gen posibilite pou nou konnen kòman pou nou solve bagay yo, sa pèmèt ke nou nan tèt chaje. Now, la dènyè fwa nou te la, nou te pale de entansyon nan kòmansman ane a, ok? If you were there, si w te la avè nou dènye fwa, ou m pa konnen si w ap leve men ou, oubyen kòman ou ka fè nou konnen nan chat la, m ta renmen konnen kiyès ki te avè nou dènye fwa. Ou gen dwa mete yes nan chat lan, si w te avè nou dènye fwa, ou kapab ale sou reyaksyon epi klik thumbs up pou montre ke w te avè nou. M bezwen konnen kiyès ki te avè nou dènye fwa. Ok. Bon, ok. Èske n gen lòt moun? Bon, m wè sè Louna pa t avè nou, m konn sa deja. Rose Guilaine, m pa konn si w te avè nou dènye fwa. Ok. Gaëlle et Kaline te ansanm avè nou, se byen. Kiyès dòt ke n te gen avè nou? Èske Reynold te ansanm avè nou dènye fwa? Reynold, èske w te avè nou dènye fwa? Frè Reynold? Ok, frè Reynold, m pa tande ou. I know Kerlange Pierre te ansanm avè nou dènye fwa, Pierre Lamy te avè nou, je sais pas pou frè Joseph. Ok. Darline, èske w te avè nou dènye fwa? Darline's iPhone, èske w te avè nou pou dènye fwa? No? Yes? Ok, all right. Trè, ok, ban mwen gen lòt moun ankò ki di m li te avè nou. Ok, frè Denis di yes, li te ansanm avè nou. All right. Men nan moun ki te avè nou yo, m te ban nou homework, m te ban nou devwa, paske mwen menm, le tan, tan vrèman enpòtan, se sèl bagay m pa jwe avè l ditou menm. M pa vle gaspiye tan nou, m pa vle gaspiye tan mwen. M te ban nou devwa pou ke n te chita avèk fanmiy nou, pou nou te set yon entansyon finansyè pou sèt ane. Pou nou te di omwen deside yon bagay omwen ke n ap fè ansanm nan fanmiy lan o pwen de vi finansyè pou ane an. Mentnan, san n pa bezwen met tout koze nou deyò, ban m yon bagay ke nou te deside nan reyinyon sa. Di m wi n te fè reyinyon sa, e di m omwen yon bagay ke n te fè. Mentnan, si nou di m nou pa t fè reyinyon sa, menm jan, mwen se menm jan yon pastè ye, m ap preche menm mesaj lan toutan nou poko konvèti, m ap preche menm mesaj la, ok? So, m pa pral fè anyen de nouvo la, si m reyalize mesaj ki te pase mwa a pa t byen pase, m ap refè menm mesaj la. Ok? Jiskaske mesaj nou ranje nou. So, kiyès ki te fè reyinyon dentansyon an? E di m omwen yon entansyon finansyè nou te set up a fanmi lan. Omwen yonn, ok? Di m, ok, maybe nou te deside ap peye yon dèt, ok, nou deside. Di mwen. Ekri l sou mesaj lan, nou ka unmute nou pou n pale. Wè, sa se ouvè m ban nou tout dwa. Anybody? Ok, Kèlanj, ou prè? Kèlanj, èske ou te fè reyinyon sa? Wi, nou te, mwen menm avèk mari mwen, nou te reyini apre reyinyon an, pou nou te kapab mete, pou nou kapab fè yon sòt de saving nan kay lan, pou nou kapab sere kòb, e nou te gen kèk pwojè tou nou te mete pou ane an, pou nou kapab reyalize. Ok, mezanmi, ann nou ba yon ti bravo pou Sè Kerline. Ann nou ba yon ti bravo pou Sè Kerlange. Thank you, thank you. Nou ba ti bravo, ba ti bravo. Se sa, se sa. Kiyès ankò? Kiyès ankò? Kiyès ankò? Frè Denis, èske ou te fè ti reyinyon sa a? Epi di m sa k soti nan ti reyinyon an. Omwen yon bagay. Ou pa bezwen ban m tout istwa, ou pa bezwen di tout moun afè w, men ban m yon ti bagay. Oh, èske m pèdi Frè Denis? Genlè m fè Frè Denis ale. Oh, oh. All right. Pastè Jean-Marie César, ou di ou, djòb ou te fè ti reyinyon sa a, e te pou peye yon major credit card nan 6 mwa. Very good. Ok, ou finalize yon pwojè, ou pral travay sou li chak jou. Trè byen sa, Pastè Jean-Marie. Ann nou bat ti bravo pou Pastè Jean-Marie pou mwen, silvouplè. Menm si se pastè li ye, fò n ba l yon ti ankourajman tou. Kiyès ankò? Kiyès ankò? M bezwen de lòt moun ankò, epi bon, si, wè, si gen kat moun, klas la sove, n ap avanse. Kat moun nou bezwen pou klas la avanse. Yes, I am here. Aha. Di m non. Pastè, mwen, sa ke mwen te kominike avèk madanm mwen, nou gen plan pou nou peye kay nou nan 5 an. Oh, ann nou ba nou ti bravo, ann nou ba nou ti bravo, mezanmi. Bon, wè, ou pa bezwen di plis ankò. M pa vle moun konn tout afè w nèt. Ou pa bezwen di plis. Ou pa bezwen di plis, ou pa bezwen di plis, m pa bezwen lòt moun konn tout moun afè w. M pa bezwen Pastè François gentan konn tout koze w la nèt, ok? That's good enough, good enough. One more, one more. Ah, bon, m gen Rose ki di mwen, nou te fè reyinyon an, nou te pale, nou fè mwens depans ane a pou nou ka reyalize kèk bagay. M renmen sa, Pastor Joe, se sa, buying a house in 6 months, very good. Ah bon, ok. Mezanmi, nou sove klas la aswè a. Nou sove klas la, klas la pase, nou fè mwayèn, pa gen remi a sè paran, donk n ap avanse, tout moun gradye pou next class. Donk se ekselan, se byen. Li enpòtan, mezanmi, pou ke nou pa gaspiye tan, lè nou vini pou nou aprann, nou pran tan pou nou aprann, e nou pran des aksyon. Youn nan bagay ke m pwomèt tèt mwen, pou ke m pa fè kenn prezantasyon ki konplike, ni pou m bay yon pakèt gwo istwa, yon pakèt gwo koze pou confuse nou, I keep it very simple for you to make decisions. So, tonight, let's go to, sa se te Finance 101, jodi a nou n ap avanse nan 202, ok? Finance 202, sa vle di sa pral yon ti jan pi challenge, ok? But, nou pa bezwen enkyete nou, li p ap twò gwo. Ban mwen èske m ka share screen mwen? Pastè Jean-Marie, fò ta ban m posiblite pou share screen mwen, wi. Are you able to do that? To allow me to be like a co-host or maybe, or allow multiple sharing on the Zoom? If you go to share screen and allow multiple sharing, it will let me do it. Or you can change me to a co-host. You should be able to do it. I should be able to do it, all right? Very good. Awesome. You are amazing. I love it. Okay, great. Bon, mezanmi, m pa konnen kiyès ki avè nou sou Zoom lan. M pa konnen èske tout moun nan mwatye aj, oubyen èske nou gen plis moun ki nan karantèn, menm jan avè m, oubyen èske nou gen moun ki nan senkantèn, oubyen nan 60. So, li yon ti jan difisil pou ke moun gen yon gauge. But, m pral esplike nou un petit peu de ki plan pou fè pou ke nou arive a sa nou rele omwen yon ti financial stability. Ok? So, nou wè nan ki tan n ap viv kounye a la, nou wè ke bagay yo ap monte sou nou. Enflasyon ap monte sou nou. Mezanmi, nou wè sa nou te konn al nan makèt, nou wè sa k koute, nou wè sa makèt koute. Nou k ap achte kay, nou wè pri kay monte kounye a la. Ok? Tout bagay monte. E ti mesye m yo te konn al fè cheve yo pou 15 dola, 12 dola, ebyen, ou konnen sa k pase, kounye a la se 30 dola, 35 dola cheve an fèt. Bon, mwen m byen kontan nou wè cheve mwen, sa vle di m fè l pou kont pa m, ok? So, m save nan ekonomi sa. Sa vle di pou ke nou kapab siviv finansyèman, premye bagay pou nou deside pou ane a, se pou nou di kòman nou pral fè pou ke nou kapab ogmante income nou un petit peu ane a. Sa enpòtan. Nou oblije jwenn kijan, paske ti kòb n ap fè kounye a la, nou p ap ka siviv avè l. il faut que nou gen yon mwayen pou nou konnen kijan n ap fè pou nou ogmante ti kòb ke n ap fè a. Nou tande m wi? Ogmante ti kòb ke n ap fè a. Men gen plizyè mwayen ou ka ogmante li, se swa nan travay la nou mande yon raise, yo kapab ban nou yon raise, oubyen nou kapab wè, ok, n ap travay nan travay sa lontan, y ap peye nou 15 oubyen 20 dola, oubyen 25, oubyen 30, but yo poko janm vle ban nou ogmantasyon, nou gade pou nou wè si nou ka jwenn yon lòt travay ki ka bay plis. Oubyen nou wè travay ke n ap fè an, nou di bon, n ap bezwen yon lòt ti travay akote, kèlke è de kote pou ke nou kapab ajoute sou li menm. Oubyen nou di bon, mezanmi, nan nivo m ye an, se nan LPN nan m ye, m ap bezwen avanse pou RN nan, pou ke m kapab ogmante li. Oubyen m ap soti nan RN nan, m pral nan pi wo nivo RN nan pou m ogmante li. Oubyen m te nan tèl nivo, m ap fè yon lòt bagay pou m ogmante li. But, omwen pou ane an, fò w gen yon ide de kijan ou ka fè pou ogmante nan income nan. Sonje m te pale nou de sa nou rele entansyon. Sa vle di fò w gen yon klè entansyon. Tout moun la a, e m ap stop sharing for a moment. Everyone ki ap gade m la, m pa bezwen konnen konbyen kòb w ap fè. Menm si w ta fè menm kantite kòb ak Pastè Jean Marie oubyen Pastè Joe, w ap still bezwen pou ogmante income lan pou ane a. Èske nou tande m? Tout moun. Premye entansyon tout moun, se kisa n ap fè pou n fè yon ti ogmante kòb lan pou ane a, paske enflasyon tonbe sou nou. Sa vle di 10 dola kounye a, lè w gen 10 dola, kounye a se 6 dola li ye nan men w. Men la, si kay monte, manje monte, machin monte, gaz monte, tout bagay monte, epi w rete a menm 20 dola, menm 25 dola a, monchè, w ap kofre. So, amwen ke ou an retrèt, fò n degaje n pou n wè. Men nan gen nan nou la ki genyen anpil lòt ti talan, gen moun ki konn fè wòb, gen moun ki konn fè, m pa konnen, gen moun ki konn fè pikliz on the side. Pe enpòt jan n ap degaje nou la, tankou m di m pa konn kiyès m ap tande, but fò n twouve yon mwayen pou ke n konnen kòman nou pral ogmante income lan pou ane a. But si w di m, ah, Brother James, sa bèl vre, men monchè, jan bagay yo ye la, m pa wè kijan income lan ap ogmante pou ane an menm. Ou konn sa m pral di w, m ap di, bon, ok, nou pa gen pwoblèm. Si w pa ka ogmante income lan pou ane a, pou yon grenn ane, fò w konnen kijan n ap ogmante income lan omwen nan 3 zan. Poukisa m di nan 3 zan? Sa vle di m ba w 3 zan pou w gentan al gentan fè yon lòt degre, pou w gentan al pran yon lòt training, m ba w 3 zan pou w gentan al etidye yon lòt pati, gon lòt, tout, nenpòt sa w ap fè, nenpòt travay w ap fè a gon lòt degre ladan. M pwomèt ou gon lòt degre, gon lòt training, gon lòt ti klas, gon lòt ti bagay pou w aprann. Gen nan nou ki nan piblik lan, pou nou rive nan manager a, nou bezwen klas sa, nou bezwen moutre nou ka fè sa. Whatever it is, m bezwen konnen si li p ap rive ane sa, fò w di ebyen nan 3 zan, kisa m pral fè? Ou pa ka kite 3 zan rive, amwen ke ou nan rive nan laj de retrèt, pou kite menm, pou w nan menm kote a. Pe enpòt laj ke w gen an, ke w te gen 50 an, ke w te gen 40 an, in 3 years, you have to find a way to increase your income omwen by 20, 25%. I mean, that's a have to. Okay? So, tell me your thoughts. Anvan menm m avanse, ban m tande ide nou. Ok? Sa w panse? Sa n panse? Nou menm k ap tande m la. Se pou nou m ap fè sa. Se pou nou ke nou k ap pale. Sa n panse? Èske tèt mwen cho? Èske sa pa realistik ditou menm? Pa gen mwayen menm? Èske nou kondane a ti income sa n genyen lan 3 zan k ap rive n ap menm kote an? Sa k pa, sa n panse? Nou mèt ouvri pou n pale. Frè Kenol, di m non. N ap menm kote an? M pa deside pou m menm kote a, non. M pa deside pou m menm kote a. Ok. M pa deside pou m menm kote a, non. Mwen deside mouvman te. Ok. Ok. Very good. Kiyès ankò? Kiyès ki ban m ide nou? Let me hear you. Take it away. You may not be able to increase your money, but one thing you can do, you can decrease your wasting spending. Ah, monchè, m dakò avè w, wi, m dakò, men m pa vle pale de spend nan menm. M vle pouse entansyon an vè monte income lan. Ok, m pa vle, paske gen anpil, m sispèk moun sa yo ki la, se pa moun ki gaspiye kòb. M sispèk se yon pakèt moun ki deja p ap depanse twòp. Ok, se pa moun ki depanse, gaspiye kòb. Moun ki nan... That's what you thought, Pastor. Hey, tande, moun ki stand in the family, moun sispèk moun sa yo, se moun ki serye, ki p ap depanse twòp deja. Mentnan, sa fè m ap mete presyon pou nou jwenn yon mwayen pou nou ogmante bagay la un petit peu. Mèsi anpil, wi. Ou la, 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 frè m, ou la. Kiyès ankò? Kiyès k ap pran challenge lan pou yo ogmante ba yo? Menm si yo pa ka fè l ane sa, nan 3 zan. Kiyès k ap pran challenge lan? Sè Rose Guilaine, m pa tande w. M poko tande w. Kerlange, fò m tande non, mezanmi. Wi, nou pran desizyon nan 3 zan pou nou ogmante income lan. Ok, mezanmi, nou tande sa, nou tande sa. Ok, nou tande sa, wi. So, ban m ede nou. Lè w pran gwo desizyon sa, paske desizyon sa, e pa desizyon al dòmi sou yo konsa. Lè w pran gwo desizyon konsa, fò w di, mezanmi, kijan m pral fè sa? Ok? Kijan m pral fè sa? Mezanmi, bon, èske se yon lòt degre nou bezwen? Èske se yon lòt sètifika nou bezwen? Èske se yon lòt travay nou ka chèche? Paske si w pa met nan tèt ou pou w jwenn li, li gen dwa la. Lè w al, Bib la di chèche premyèman le royaume des cieux. Li di w chèche. Ba yo la, si w pa chèche, ou p ap wè l non. Li devan w la, ou p ap wè l non. Ok? Ou gen dwa, m gen yon kliyan mwen, misye ap travay nan yon konpayi kote ke l ap leve bwat, ranje bwat, ranje bwat. Epi, li t ap touche 12 dola. Epi lè m di l, fò w jwenn yon jan pou w increase sa. Li di, monchè, ou konnen m pa gen tan pou m al aprann anyen, m pa gen anyen pou m ka fè, m pa wè jan non. M di, bon, ok, e si w ka jwenn yon kote w ap fè menm travay la, ou peye w menm kote a? Misye di, oh, I don't know. Monchè, n al tcheke, ou konnen Amazon bò lakay misye ap peye 22 dola alè pou leve menm bwat yo? Menm travay lan. E misye pase kite Amazon nan, wi, devan kay li. L al travay yon lòt kote pou 12 dola, alò ke pou menm leve bwat lan, li gen te ka fè l pou 22 dola. Donk, se pou sa entansyon an li enpòtan. So, m pa vle w pa panse, oh, ou p ap ka, non, non. Entansyon. Paske lè w ap chèche, ou jwenn. Bondye voye l ba ou. Bondye voye w. Gon moun k ap rele w ki di w m gon travay la, ki ap mande moun, men yo peye 10, epi lè w gade w wè li se yon lòt 8 dola anplis, se yon lòt 10 dola anplis, se yon lòt 5 dola anplis. Why? Paske w gen entansyon an. So, ou gen entansyon an, priye Bondye, di Bondye degaje w, si se yon lòt travay w ap ban mwen, si se yon lòt wout w ap mete, si se yon lòt training w ap fè m fè, oubyen si m se yon moun ki te gen depi lontan pou m t al retounen lekòl la, m pa janm retounen, m te genyen diplòm sa pou m te pran, m pa t janm pran li, whatever it is. Okay? Ask God, ask your friends, ask people at work, ask people at church. Do you know? Èske w konnen yon kote? Èske gen tra? Mezanmi, paske gen de lè nou chita nan menm ti kote an, epi nou vin konfòtab nèt, epi chak lane n ap plenyen, kòb la pa ase, l pa ase, epi nou rete la. Ok, lè n sot Ayiti nou vin isi, nou pa mare nan kenn travay, ok? Nou se pou n avanse. Èske tout moun klè avè m? Èske m klè? Èske m ka avanse? Ok, tout moun di m ka avanse. Wè, se sa, m renmen sa. Bon, so, tout moun dakò, nou pran challenge lan, nou pran pledge lan, pou nou ogmante income yo. Fò m di nou, e apre nan mwa desanm, menm si nou pa pou tout rès ane a, nan mwa desanm, fò m vini pou m konnen e kote n ye a pledge sa. Men dezyèm lan. Dezyèm lan, mezanmi, il faut que nou kòmanse saving, kòmanse fè ti envestisman nou. Ok? Pou nou kòmanse fè envestisman. Mentnan, si w la w ap tande mwen, si w nan travay, ou pa nan 401k, nan travay, ou pa sign up ladan, ou nan pwoblèm. Nou pa byen menm. Ok? Si ou menm, chak mwa k rive, ou pa mete kenn anyen akote pou envestisman w, nou nan pwoblèm. Ok? Paske, pou yon moun ka rive gen yon break finansyèman, il faut que ou envesti otomatikman. Sa se, wè sekrè sa? M pa ta renmen nou bay lòt moun li menm. Se yon sekrè m pa ta renmen nou bay lòt moun li menm. Se sèl moun nan fòm sa ki sipoze genyen. Nou sipoze envesti otomatikman. Kòman sa fèt? Sa vle di si w ap travay nan travay ou, kote w ap travay lan, si w se yon moun ki fè direct deposit, w ap resevwa 1000 dola pou direct deposit, Ebyen, depi anvan yo depoze, men w ap tou di yo, m ta renmen pou n depoze kòb sa nan de diferan kanè pou mwen. Premye kanè an, y ap depoze 800 dola, oubyen 900 dola, oubyen 980 dola, ok, m ap di 980 dola, epi 120 dola a, y ap depoze li nan yon lòt kanè. So, w ap gen de kanè. Yon kanè gen tout bil ou kote kòb ou konn vini, epi w gen yon lòt kanè ou ouvri akote ke nou rele investment account ou, y ap otomatikman mete l nan envestisman account sa. Epi envestisman account sa li menm, l ap otomatikman depoze l nan yon account kote ke li envesti nan market la. Tout moun sipoze gen ti plan sa. Poukisa sa enpòtan? Li enpòtan paske si w ap tann pou se ou menm ki pou pran kòb, pou mete kòb la nan envestisman ou menm, nan envestisman account, nan saving, m garanti w, nou p ap janm rive. Paske nou menm antanke imen, nou pa konsistan ase. Ban m di w, yon lè m fè sa, m mete 50 dola. Chak lè m get pay, chak semèn, m met 50 dola, 50 dola ale, m pa janm reyalize si 50 dola sa prale. Epi yon lè m gade mezanmi nan account la, m wè 18 mil dola, m sezi, m di, oh! Kot kòb sa soti? M pa janm reyalize sa. By the way, mesye, lè w fè sa, madanm ou pa reyalize sa. Madanm ou pa reyalize non. Si m al nan account la, m 50 dola, li pa reyalize si 50 dola pa la non. Epi 50 dola a prale nan ti account pou kont pa l, epi ti account sa li envesti otomatikman. Oubyen, ou al nan 401k an, ou di moun yo nan 401k an, ou bezwen envesti 12 pousan. Ke mwen m di 12 pousan. Mentnan nou konnen dim nou se 10, ok? Epi sa se, poukisa 12 pousan? Ebyen 12 pousan, li reprezante 1 è de tan de travay. 1 è de tan de travay. Si yon moun bezwen di m konbyen kòb pou m envesti, 1 è de tan de travay. Sa vle di pou chak jou al travay, bon, ann di premye è lan 10 pousan an, m ap rele l ou ba li l nan dim ofrann ou a Bondye. Dezyèm è lan, ou mete l nan envestisman w, apre sa tout rès 6 èdtan an, se pou ou menm pou degaje w. Donk, li vin evalye a 12 pousan. So, se yon moun k ap fè, ann di yon moun k ap fè, ann di moun nan travay 100 dola. Mezanmi, m ta pa di 100 dola pa lè, but m pa vle nan gwo pwoblèm. Ann di yon moun k ap travay 50 dola pa lè. Bon, twòp, twòp. M ap mete yon moun fè 25 dola pa lè, ok? M mete 25 dola, ok? Moun ki fè plis kòb yo, pa fache avè mwen, ok? M just mete l, mete l yon kote, ok? M mete l yon kote. 25 dola pa lè. So, ou ap travay 25 dola pa lè, premye è travay lan se 25 dola ou mete l pou dim ou, of course, dezyèm è, 1 èdtan nan jou an se pou 25 dola. Ou travay 5 jou nan semèn nan, se 125 dola pou semèn nan. So 125 dola sa ale nan account lan, lè vandredi an rive, li ale dirèk. Si miltipliye pa 4, w ap reyalize ke 500 dola ale dirèkteman nan envestisman account lan. I know gen moun ki va di m, oh mezanmi, e kote, but esansyèl se ke lè nou mete l nan 401k nou, pa bliye ke taks lan pa soti ladan. So menm lè nou mete kòb sa de kote, n ap reyalize ke li pa fè yon gwo, gwo, gwo chanjman nan nou menm. W ap struggle un petit peu nan kòmansman, l ap tight un petit peu nan kòmansman, but sa k pase se ke espri w, sèvo w, jan nou kreye, n ap jwenn yon mwayen pou nou ajiste. Evantyèlman, n ap ajiste. E depi l fin set up, li settle nèt, yet. Sonje m te di nou ta pral eseye pou n fè yon ti kòb anplis, enben ti kòb anplis sa nou kapab ajoute l. But, yon moun ki pase yon semèn, ki pa envesti 5 kòb ditou, enben ou nan pwoblèm. Paske, w ap rive yon kote, avèk inflation sa, talè n rive n gade n sezi nou wè lè n gade nou wè n 50, apre sa n gade nou wè n 60, apre lè pou an retrèt, epi n gade nou wè nou bloke, nou ap wè nou pa ka al nan retrèt fanmi ankò, n ap wè n pa ka mou paske n pa gen ase kòb pou n siviv. Donk, notre investissement doit être automatique. Bon, pito nou fè l 50 dola chak semèn, otomatikman. Sa vle di nou pa wè l menm, li pa vin nan account, li pa vini menm. Donk, di nou kreye yon diferan account, l ale otomatikman nan account sa, epi de account lan, nou move li nan sa nou rele swa 401k nou, oubyen li ale nan sa nou rele IRA nou, which is on retirement investment account. Nenpòt moun ki sou lin la ki pa konn jan pou l ta ouvri yon retirement account, m garanti w frè Pierre Lamy ap ka montre w jan pou set li up easily nan Vanguard. otomatikman pou l antre, epi toutan kòb la ap antre nan market lan, epi guess what, market la ap monte, l ap desann, epi kòb la ap grandi, kòb la ap grandi, kòb la ap grandi, kòb la ap grandi, w ap sezi wè 10 an, 7 an, 8 an, konbyen kòb sa monte san w pa konnen. Ok, m ap kanpe la anvan m ale nan lòt pwen an. Fè m tande nou mezanmi, si n pa dakò, di m frè James, m pa dakò, pa gen kòb vre pou n fè l vre. Si nou wè n ka fè l, di m se yon bagay nou ka fè. Si nou wè l se yon bagay nou ka, di mwen. Fò m wè si nou la avè m wi. Melissa, èske w la avè m? Hello. Yeah, m panse nou ka fè l. Why nou pa ka fè l? Ok. M panse nou ka fè l. Si se 5 dola. Bon, pou nou mete 5 dola. Pastè Joseph, ban m di w, ou wè prensip, le principe d'investir, se yon mod, se menm jan ou wè prensip dim e ofrann ou. Se yon kesyon de èske ou gen ase pou bay dim e ofrann. Se yon kesyon, se yon prensip, on donne, epi apre sa k rete a, on se dégage. Lenvestisman, se ankò menm lan. Ke w ap fè 20 dola a lè, 10 dola a lè, 30 dola a lè, la menm choz aplike, ou envesti, epi apre sa k rete a, on essaie de vivre. Se toujou konsa. Nenpòt moun ki tann se lè l fin depanse pou l peye dim li, li gen gwo chans pou l pa peye l. Nenpòt moun ki tann se lè l fin depanse pou l envesti, je t'assure, li p ap janm gen ase pou l envesti. Menm si m te ba l, bon, menm si m te ba l 10 000 dola pou mwa, l p ap gen ase. Menm si m te ba l 5 000 dola pou mwa, l p ap gen ase. Menm si m te ba l 2 000 dola pou mwa, l p ap gen ase. Menm si m te ba l 500 dola, l p ap gen ase. Yeah, you're right. Ok? So, pou retire presyon sikolojik sa, pou retire mouvman pou fè li an, brenn nou pa renmen travay. Tout sa w vle fè byen, fè l yon jan pou ke brenn ou pa travay. Brenn nou lazy. Brenn nou pa vle pou l leve, pou l al, pou l kache chèk lan, pou l al met depoze li. E by the time ou depoze l, gon moun ki rele w, gon moun legliz lan ki rele w, moun nan nan pwoblèm, ou pa ka bay manti, ou ta byen fè rete fre, ou ede. And it's good ou ede, but l'essentiel, l'investissement n'a pas été fait. Ok? Voilà pourquoi otomatik, en dehors du budget, en dehors des carnets de banque, in the background, this thing is keep on going. I want to hear somebody. Somebody tell me, se frè James bagay sa pa fè sans menm, frè James bagay sa tèt chaje, frè James nou pa konnen. Fò m tande non. E moun pa m nou ye, fò nou pale avè m. Wi, nou m gen. Antouka, sa m konnen mwen menm, se e trezò w ap lage atè la a. E erezman, e sou nou y ap tonbe, e pa atè yo tonbe. E, paske, monchè, e se domaj ke w konnen, e Ayisyen w ye, nou leve nan yon sistèm ki pa t ban nou opòtinite sa, nou pa genyen l kòm kilti. Se sa. Donk, jwenn yon platfòm k ap di n pou n fè tip de bagay sa yo, pou mwen, se yon grand benediksyon. M pa konnen, mwen menm m ka di Let's Stand, Safe Zone mèsi, e nou ka di w mèsi, e paske se gwo bagay w ap di la. E mwen fè eksperyans lan, donk m konnen se gwo bagay w ap pale la. Ok, ok. E, ban m wè. Frè Loubert, Loubert, m pa di anyen la menm. Frè Loubert, èske w wè se yon bagay nou ka fè? Bon, bonswa. Bonswa. Ou pa t konn se nèg pa m, ou pa t konnen nèg pa m ou te ye, frè Loubert? Bon, nou se frè. Nou se frè an Kris. Se sa, se sa. M te swiv dènyè entèvansyon an, m pa t reponn ou, men m te swiv dènyè entèvansyon an, m t ap kondwi lè m te swiv li, lè pastè François te envite mwen. Men m te wè se yon lò ki t ap tonbe, ki t ap jayi. Men aswè a ankò, m kouche, m ap tande, m ap konprann, m di, bon, vi ke m se yon enjenyè sivil, m pa, gon bann apwòch m pa gen yo jan nou gen yo a. Men m wè se vrèman, vrèman enteresan. E m an background la, m ap aprann toujou. W ap aprann? Men la, èske w ap travay kounye a? W ap travay? Aktyèlman, non, m p ap travay. Ok, aktyèlman, w p ap travay. Ok. So, sa vle di, frè Loubert, e bon, m pa konnen sitiyasyon, m konnen pafwa konn gen de rezon ki konn retni nou, papye, tout sa. E pou sa mwen menm. Men aktyèlman, m se yon etidyan an teyoloji tou. Oh, ou se yon etidyan an teyoloji? Egzakteman. Ok, pa gen pwoblèm frè mwen, so, e n ap kontinye priye pou ou. So, otomatikman ou gradye nan teyoloji la, ou kòmanse travay, pa bliye kon w fin bay dim lan, otomatikman 12% an, m vle l ale otomatikman nan investment account lan, ok? Toutafè dakò. All right. All right. Se sa. Otomatik, otomatik. Kiyès ankò? Kiyès ankò m gen la? An mwen kiyès ki moun pa m la? Kon wè tout moun ap sere la, an mwen, ay, ay, ay. Kiyès m ap pran la menm? Carline, ou apèn rejwenn nou, Carline. Carline, kòman w ye? E moun pa m ou ye. Ou pa ka lage m pou kont pa m aswè. Mister Carline, èske w la? Oh, non, mwen se Colin, ou di Carline, so. Ok, ok, let's go. Èske w ap travay? Yeah, mwen panse se yon bèl ide. Menm lè moun nan pa gen anpil kòb pou l envesti, men yon small annuity, kankou jan w t ap eksplike a, pou 50 dola, pou 25 dola, li trè bon paske menm se yon kòb ou mete yon kote, ou pa menm peye atansyon sou li, epi lè w prè pou retire, menm lè li tax defer, but l ap trè enpòtan nan retirement ou. Paske gen anpil moun, lè yo rive nan 67 an oubyen 70 an, lè yo pou retire, ti kòb Social Security pral ba ou, w ap etone pou wè, menm yon pen, menm gaz ou p ap ka met nan machin ou. Si ou pa gen yon ti envestisman ki ka la, ki pou ede w, w ap oblije retounen aprè nan laj sa, pou al retounen al travay ankò. Lè konsa, kò a pa ka, kò a p ap kapab, p ap ka avanse w pou pèmèt pou travay. So, sa w ap oblije fè? Ou konprann sa m di w? Vi w vin tèl, vi w pa gen yon bèl vyeyès. Se sa. Ou oblije ap viv nan di, w ap soufri. Tandiske si depi nan o kòmansman ou te pran sa seryezman, menm yon 20 dola, kòm ou eksplike, yon 10 dola ou mete yon kote, yon ti small investment, alright? So, ou gen dwa mete yon Roth IRA oubyen ou gen dwa mete yon ti annuity tou piti. Mwen se konsa m fè depi lè m kòmanse travay, m pran 25 dola nan premye chèk mwen, m pa t menm konn sa yon annuity ye. Apre sa m vin etidye, m vin konnen, so, kounye a la, ou konprann? De 20 a 25 an w ap travay kounye a, li se yon bagay, ou konprann? So, chak moun m ta ankouraje nou fè sa, l ap trè bon pou nou pou retirement. Ok, otomatik. E, thank you, thank you. E by the way, by the way, si w se yon moun ki self-employed, si w se yon moun ki self-employed, sa vle di se ou k peye tèt ou, prensip lan toujou menm jan ankò, ok? W ap nan account kote ou depoze kòb ke ou resevwa yo, w ap chache yon dat espesifik, ann di chak 15, chak 16, epi w ap set li up pou depi 16 an rive li otomatikman move that $100 to the investment account. So, si l ta rive yon lè kote l pa genyen, that's fine, but otomatikman l ap fè l. E m garanti w, ou p ap janm reyalize ke l ap toujou move li. So, tout moun, depi yon moun di m ou pa genyen automatic investment, ou fè kè m sote. Depi ou di m, menm si se 100 dola li ye, 50 dola, depi ou pa di m, depi l pa otomatik, ou fè kè m sote. Ok? Ou fè kè m sote. E vre, kè m sote anpil lè m wè ou pa genyen automatic investment. Alright? Tout moun automatic investment. Nan travay nou, 12%. Si w pa konnen inèdtan pou jounen an, si w se self-employed, ou fè 400 dola pou jounen an, divize 400 pa 8 èdtan travay lan, then w ap konnen egzakteman konbyen kòb ou sipoze alouwe a envestisman. Ok? Ou pa sipoze janm tann pou gen ase kòb pou envesti. Ou pa sipoze janm, m pa menm vle w tann ou fin peye dèt yo pou envesti. Ou nou tande m? M pa menm fin tann ou fin peye. I want that to be today. Ok? Today, automatic, on amount. Ok, m gen yon kesyon nan sans sa. Voye l pou mwen. M t ap travay yon kote, mwen te gen yon, m pa t fin fè 5 an, byen antandi, m te gen yon kòb, yo di m paske m pa t fin fè 5 an, yo pran enterè nan kòb la. Wi, sa, ok. Yes. Ok, m byen kontan. Nou menm k ap tande m la. Si nou nan travay, nou rive nan 4 an, nan 4 an edmi, pa kouri al deplasman sa, paske yo gon bagay yo rele isi, sa nou rele on vesting schedule. Vesting schedule la, sa vle di konpayi an di w konsa, paske m ap ba ou kòb nan 401k, m ap mete kòb pou ou, ou mete, m ap mete pou ou, men fò w ban m 5 an de travay. Si w kite, si m te mete, si yo te mete 100 dola pou ou, epi w kite nan 4 an, yo di ok, right, m ap ba w, m ap ba w 40, m ap ba w 80%, rès 20% an, m ap kenbe l. Paske kontra a pou m te, pou w resevwa l a 100%, pou w gen dwa a li a 100%, ou sipoze ranpli sa n rele vesting lan ki se 5 an. Donk majorite konpayi yo gen 5 an, y a la konpayi ki ka gen 4 an, but on average it's 5 years. So that means, sa vle di, si w nan travay ou gen 4 an deja ladan, epi just paske yon travay ba w 3 dola an plis, epi ou kite l w al nan yon lòt pou al pran 3 dola anplis lan, ou just fè yon gwo tèt chaje paske ou kite, ou gen dwa kite 10, 15, 20,000 dollars pou al pran 3 dola anplis pou yon ane. So, mwen ankouraje nou, anvan n kite yon travay, sitou si n gen 4 an ladan, 3 zan edmi, anvan n kite li, nou bezwen evalye konbyen kòb nou genyen nan 401k, si yo t ap peye pou nou menm, pou n konnen konbyen kòb n ap pèdi pou nou wè èske l fè sans pou n kite travay lan. Paske sometimes li pa fè sans pou n kite travay lan paske nou kraze vesting schedule lan. Ok? Trè, trè enpòtan. Donk, se sa k rive w nan sitiyasyon sa, se paske ou pa t fè tout 5 an kòm ou ta sipoze fè pou te gen resevwa 100 pousan. Ok. Ki diferans ki ant 401k and 403k? 403b. So, kan gen 401k, li aplike pou 401k. 401k se pou tout konpayi ki nòmal yo. 403b, dòdinè, se pou lopital yo. 403k ou 403b? 403b, 403b. Men se menm bagay la yo ye. 403, lopital la rele l 403b, e w ap wè teacher yo konn rele l 457, and then e travay nòmal rele l 401k. But nenpòt jan ou rele li, se menm konsèp lan, ou envesti, ou envesti ladan, konpayi an match li pou ou menm, epi ou avanse. Ok? That's something I was gonna add on. 401k, gen moun ki pa reyalize ke pi bonè ou kòmanse nan 401k, se li pi bon pou ou. Paske gen konpayi an, si ou bay 3%, si ou fè retire 3% oubyen ou fè retire 5%, konpayi an konn match li. Sètadi ou fè pran 3% nan paycheck ou, konpayi an mete 3% ladan, se 6% ou vin genyen. E ou p ap konprann, ou p ap konprann apre yon 5 an oubyen apre 10 an, lòske ou antre nan 401k a bonè, w ap wè ki valè kòb ke ou gentan mete la. E premye bagay, gen moun yo konn ap ofri full time job nan travay. Paske m gen yon zanmi m ki Ohio ki fè eksperyans lan, y ap ofri l full time job nan travay, moun nan ap travay chak jou, wi. Yo ba l full time job ke l pa vle pran, men pou w vin gen benefis sa yo, fòk ou se yon full timer. Se sa. Bon, fòk ou yon full timer. Bon, ou gentan anseye tout klas avè mwen la, wi. Bon, se sa fè m renmen vin nan, se sa fè m renmen vini nan stand, because you guys know it, because nimewo, w ap wè nimewo 4. So, nou konn sa m ap fè, m ap avanse nan nimewo 4, piske ou deja avanse li, m ap ba w nimewo 4. Nimewo 4 la, m gen 3 ti woul finansye. 3, e pou sa, ou wè mwen m pa bay anpil menm, se pou nou pa gen tèt chaje. Pou nou pa di, oh, nou te ban nou 10 bagay. Non, non. M ban nou 3 ti grenn bagay. Premye bagay, toujou sign up pou 401k nou. 403b. Depi ou rive nan travay, premye kesyon pou mande kot 401k a pou m sign up pou li. Si yo mande w se full time pou fè l, se fè l. Premye woul la, ok? Premye woul, sign up for 401k. 403b, 457, IRA, nenpòt sa li an, di kote retirement account lan, premye bagay nou sipoze sign up pou li. Sa se woul nimewo 1. Nimewo 2, sa li menm nou pral gen kòd avè m pou li nèt. Never touch your 401k. Nou tande sa m di la? Never. Si jan mouri Ayiti, never touch your 401k. Oh, ou gon lide ouvri yon biznis, never touch your 401k. Oh, you want to buy a house? Never touch your 401k. What? Yes. I know. I know. Somebody gonna tell me, I'm not sure, m pral resevwa anpil bèl kòmantè sou sa. M pral resevwa anpil kòmantè sou sa. Epi twazyèm, always have your insurance. Always have your insurance. You gonna say what insurance? Life insurance, car insurance, home insurance, health insurance. Always have your insurance. Ok, so, batay la pral kòmanse, wi. M pral gen, m pral gen, m pral. Can you back the three, katriyèm nan, again? Fè yon ti back li pou mwen. Non, e twa, m pa nan kat. Oh, Pastè Joe, m pa bay kat. Kat, m pa ka sonje kat. Se twa. I said nimewo 4. Number 4. Twa se always. Always sign up for your 401k. Nimewo 4 la, nimewo 4 la, ki gen twa financial rules la. Wi, enben se li m ap ba w la menm, wi. M ap ba w li twa financial rules ke genyen. Nimewo 1, Toujou sign up pou 401k. Nimewo 2, never touch it again when you sign up for it. Epi nimewo 3, make sure toujou gen asirans ou. Paske ban m di nou poukisa. Nou wè lavi an se yon, kòman yo di sa an kreyòl? Se yon coin. Kòman m te ka di coin an kreyòl menm? Se yon degouden. Se sa, menm mo a. Ooh, yes. On degouden. Paske ou pa fin twò, ou pa fò nan kreyòl, ou pa konn sa, non? Antouka, on pyès kòb. Se yon kòb li ye, on pyès kòb. On pyès kòb, ok? Men kreyòl. Lavi an se yon pyès kòb li ye. Lè w voye l, li gen de bò ladan. Se yon coin ki gen de bò. Yon bò, bon bagay pase nèt, epi yon bò katastwòf pase. These are the only thing that can happen to you in life. E ou sipoze prepare pou tou le de. Lè w nan 401k, w ap mete kòb envesti, w ap planifye for the good thing to happen. Meaning, w ap la, w ap viv lontan, w ap ka degaje ou, sa se good thing. Lòt bò an is the bad thing that's gonna happen. The Bible say you shall surely die. Nou tande m? Bib lan di nou tout gen pou n mouri. Se pa si n ap mouri non, se when will you die. So you need the life insurance. You likely gonna be sick. Moun nan di w m pa bezwen asirans sante paske m pa janm al nan doktè. Oh oh, paske w pa janm al nan doktè last time, you don't think any, kòmsi lè w pral nan, bezwen al nan doktè, ou pral gon klaksòn, yo pral voye yon lèt ba ou, di w konn sa pase mwa pwochen w ap bezwen al nan doktè, w ap malad. No, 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 no. Always have your insurance. Ok? Now, gen moun, yo jwenn yon lide biznis, yo al nan 401k an, yo pran l. Mezanmi, m konnen gen yon pakèt moun ki pran, ki gen yon pakèt bèl ti istwa, kote yo te pran kòb nan 401k yo, epi yo envesti li, yo fè yon biznis, li mache. M bat bravo pou yo. Men pou ou menm, frè mwen, pa bezwen tout tèt chaje sa a. Ok? 401k an, yo rele l retirement account. Nou tande non? Retirement account. E moun ki smart nou ye. Bon, si yo rele yon bagay retirement account, sa vle di kilè pou retire l? Lè w retire. Oh! Oh! Li pa rele Haiti Emergency Account, e pa vre? E pa sa, e pa, li pa rele konsa. Li pa rele achat de maison account. Paske lè yon moun rive, lè nou rive 65 an, maladi nan kò, tansyon, dyabèt, men nou wè w pa santi w ta leve, men depi w wè w ap oblije leve pou al travay, it's not fun. Se sa fè m di w, ou pa bezwen met anpil, ti 10% kite li. By the way, gen moun ki poze kesyon, si w ta gen sa epi yon bagay rive w, èske fanmi w ap benefisye l? Yes, fanmi w ap benefisye li san tèt chaje. Pa gen pwoblèm ditou menm. Ok? Alright. So, tout moun la konn sa, pa gen moun la k ap di m yo pral tcheke fon, paske youn nan pi gwo pwoblèm nou anrejistre nan notre communauté haïtienne, se ke tout moun kòmanse 401k, yo kite travay la, yo rele travay la, yo kraze 401k, yo pran kòb yo. Yo kòmanse travay, yo travay pou 3 zan, yo kite travay la, yo pran kòb yo. Epi yo di, oh, kòb mwen se kòb pa m li ye, m pa ka travay pou kòb mwen pou m pa genyen l. Yeah, se kòb pa w li ye, but kòb pou retrèt ou. Bon, talè, ban m poze yon ti kesyon sa. Mwen, alò, m te kite yon travay, yo pran, kòm mwen di w deja, yo pran nan kòb mwen, yo pran 401k, yo pran, ok, yo ban mwen sa m te depoze a sèlman. Ok. Ki te about 2000 dola. Bon, 2000 dola sa a, m genyen prèske depi 1 an, e kòmsi mwen ret toujou nan Fidelity, yo pa janm fè anyen avè l, yo pa janm, yo just ka mete yon dola sou li, ou yon bagay sou li. Ok, m bezwen konnen egzakteman sa m ka fè, kounye a mwen nan yon lòt travay, m anvi retire l pou m mete nan lòt konpayi sa a. Trè byen. M ka retire l la pou m mete l nan lòt la, oubyen m ka switch li, oubyen. Move it to IRA. Trè byen, trè byen, Pastè Joe. Trè byen, Pastè Joe. Ok. Pastè Joe, men jan l sipoze mache. Lè w nan travay, ou gen yon account nan travay lan, travay lan, yo peye pou yo manage li, pou yo fè tout bagay ladan pou ou. Men depi w kite travay lan, monchè, blan di ou pa la ankò, nou kite l la, si w vle degaje w a, degaje w avè li, ok? Yo pa pral fè gran choz pou ou ladan. Mentnan ou menm travay, ou gen de chwa. Se swa nan nouvo travay ke w vini an, gen nan travay ki pèmèt ke ou pran sa k te nan lòt travay la, ou mennen l nan nouvo ou genyen an, ok? Sa se opsyon 1. Oubyen opsyon 2, ou ouvri yon pwòp retirement account pou kont pa w, sa nou rele yon individual retirement account pou kont pa w, ou move li ladan. Epi kounye a la, ou kapab mete l pou ke yo kapab envesti l pou ou menm. Ban m di nou sa, si n bezwen konnen ki kote pou n mete l. O, nou pa konnen. Rele moun yo, di laj ou, di wè mwen menm m gen 50 an, m ta renmen retrete nan 65 an, sa vle di nan 15 an, nou nan 2023, nan 15 an, 2023, 2023 nan 15 an, m kwè an di l ap nan 2033, 2038 yo konsa. Y ap mete l nan account, sa nou rele yon target date, sa vle di de sou lè w retrete an, y ap mete l ladan pou ou menm nan fund ki konsa. Sa vle di ou pa gen anyen pou fè, li otomatikman manage. Ou senpleman di, oh, m se yon moun k ap retrete nan 20 an, yo di, ok, nou gon fund ki la pou moun k ap retrete nan 20 an. Yo rele l target date retirement. So, menm si w pa konn anyen nan stock, yeah, target date retirement. Sa vle di, depi w di nan ki, depi yo ba w laj ou, yo mande w ki lè w ka retrete, ou ba yo li, epi otomatikman li ap manage kòmsadwa, lè pou yo chanje li, lè pou yo retire plis chanje la, tout sa fèt otomatikman. Mwen menm, m prefere li pou n pa nan tèt chaje, pou nou pa al nan gade makèt, pou n chwazi. Just di moun yo, men ki dat n ap retrete, chwazi target date retirement, dat sa pou nou menm, epi fon nou ap mache san tèt chaje. But, Pastor Joseph, ban m di nou ankò, lè w gen retirement account lan, depi se kòb, si w bezwen kòb grandi, se mete pou met sou li. Depi w bezwen kòb grandi, se mete pou met sou li. So, ou wè mwen, lè w gen retirement account lan, menm lè w p ap fè, menm si w mete yon lòt 50, yon lòt, menm si w nan yon lòt travay, wi, men toujou mete yon lòt 50 dola ekstra sou li. Si w bezwen kòb grandi, se pou w mete sou li. Depi w wè w ap just gade l konsa nan market lan, petèt w ap reyalize l pa monte, l pa desann. Toujou konnen pou kòb grandi, se pou mete yon ti bagay sou li, mete yon ti pyès sou li, ok? So, e, bon, si w bezwen èd sou sa, m panse frè Lamy ap ka ede ou. We can help you, because I want to make sure you guys are really good, ok? Ban m wè, m gon lòt, gen lè gon moun ki gen yon kesyon la, ban m wè si n te gen kesyon nan chat lan. Ok, nou anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Ok, so. Doktè Marcius. Doktè Marcius. Bon, pou kesyon. Lè w fè kè m sote, pito di m DJ Frè James. Lè m nan mood sa, m pa nan doktè a menm, ou fè kè m sote. Let's go. Enben, ban m doktè a, monchè. Lage l nan men mwen. Wi. E non, mwen menm ki t ap di ke pou 401k la, monchè, fò m di w, bagay aswè a vrèman enteresan. Ou konn poukisa? Paske mwen, je connais ma communauté. Je connais ma communauté. Nou pa kwè nan bagay sa yo. Nou pa kwè nan asirans. You know, dayè, moun yo pa konprann le concept d'assurance menm, ou genyen l se pou si yon pwoblèm rive w. E pa pou pwoblèm rive w ou pran asirans. Se pou si l rive. Donk, men kominote a pa kwè nan bagay sa yo. Moun nan kòmanse l fè 2 zan l wè l pa mouri, li di w non, li pa, poukisa pou l met kòb? Li di kòb l ap pèdi. Donk, sa w ap fè la vrèman enteresan pou nou. Lè yon moun, pa egzanp, gen 401k, alò, youn nan erè m panse moun fè, se ke yo konn, yo pa konnen, yo pèdi plizyè ane, yo pa t janm pran l. Monchè, se domaj ke sa rive m. E Pa gen pwoblèm. Nou ka avanse, nou ka avanse. M fè plizyè ane, m fè plizyè ane m pa pran l. Men an nou di kounye a, w ap travay yon kote pou plis ke, pou yon kantite ane, ou fè 5 an deja. Se apre 5 an ou pran 401k epi ou kite travay la nan 1 an. Oh. Ou pa fè 5 an avè l. Yeah. Ok. Well, ban m di w, vesting schedule lan kòmanse from the day you take the 401k. Yeah. It's the day you start taking the 401k. So even though ou la pou 5 an, but schedule yo kòmanse mete pou ou an, se lè ou kòmanse mete pou ou. Dezi lè n kòmanse mete pou ou, ou gen pou w ban nou 5 an de lè sa. Se sa k fè premye jou, m di w premye jou w rive an, depi ou fin rantre nan travay la, premye kesyon w poze w di, kot 401k a? Great advice. Okay? Because you want to start right away as soon as possible. Osi vit ke posib. Epi, menm kote w fè l lan, kon w kite travay lan, se move li swa nan nouvo travay lan, oubyen ouvri account sa a, move li ladan. M pa bezwen tande o, menm si te 50 dola, move it ladan. Poukisa? Paske se te yon retirement account. Ok, bon, m konnen jou aswè a m pa gen zanmi vre. Bon, wè sa, m gad anpil zanmi la. M ka wè Gaël pa byen avè m ankò, Princess pa byen avè m, Aline pa byen avè m, Kerlange, menm Louna pa byen avè m, mesye, Sè Rose. Zanmi, anpil moun ki pa byen avè m aswè a la. Poutèt bagay sa. Ok. Ah, yo di nou la. Oh, yo di, oh, ok, yo di m yo zanmi m. Ok, great. Oh, whoo. Thank you, thank you. N ap avanse. Ban nou dènye an, epi m pral ouvri l pou nou poze kesyon. Pa bliye, m te kite nimewo 3 a. Men nimewo 3. Ki filozofi w lè w resevwa yon kòb ke w pa t genyen? Yon kòb ekstra, yon lump sum. Ki filozofi w? Filozofi m se ke depi m resevwa yon kòb ke m pa t genyen, filozofi m se 50 pousan pral nan envestisman. Ok? Epi rès la, m pral, rès la, m ap chill avè l. Ou wè jan m nice? M pa menm di pou nou pran tout. Mwatye. Sa vle di, ou fè, ou pral fè taks ou ane sa la. Ou pral resevwa 5000 dola taks. Se yon kòb ke, yon lump sum ke w resevwa. Ki filozofi w? Mwatye pral envestisman, rès mwatye an, ou fè sa w vle avè l. Achte mèb, al an vakans, e fè sa li di w avè mwatye an. But, mwatye pral nan bouche ti envestman account m te di w ki ale otomatik lan, ou prale w ap voye ladan. Si chak ou resevwa yon kòb konsa, ou voye mwatye ladan, m ap garanti w, w ap sezi wè kòb ou gen nan account ou. Imajine w depi n ap ranpli taks, n ap resevwa 6000, 7000, depi 10 an, timoun yo, depi timoun yo fèt jiskaske yo 18 an. Nou t ap pran chak mwatye sa yo, nou envesti, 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 envesti. You know, nou reyalize konbyen kòb nou t ap gen nan account nou? Oubyen, yo ba w yon bonis nan travay ou. Oh man, pa kouri yo ba w yon bonis, epi w di, oh, m pral peye tout dèt avè l. Oh, esansyèl, ou peye tout dèt yo jodi a, semèn pwochèn ou back nan dèt yo ankò. Ok? Ou peye tout kredi kat yo. Te gon lè m te rive a madanm mwen. M dakò a madanm mwen. M gon lè m te rive, m dakò a madanm mwen ke m ap kite kredi kat la, m ap kite pou n dwe ladan menm. Paske nou annik peye li epi 2 semèn, 3 semèn, yon mwa ankò, li retounen menm jan l te ye a. M di ok, kite l full. Sa vle di, bon, piske l deja full deja, nou just ap peye li full, it's ok. So, li trè enpòtan pou ke nou genyen yon filozofi de kisa n ap fè lè n gen ekstra kòb. Nou pa atann nou, nou fè yon aksidan machin, nou fè 10 000 dola nan kes lan, bro, pa al kouri voye 10 000 dola Ayiti, pa kouri al depanse, achte nouvo mèb, mwatye ladan pral envesti. Chak lè w gon kòb sòm ki vin nan men w, mwatye ladan al envestisman. Epi w pran rès lan. Wè, mwatye, mwatye. Mwatye pou le futur, mwatye pou jodi an. Wow! This is amazing. Mwatye pou le futur, mwatye pou jodi a. Sa vle di ou gen chans pou enjoy jodi an e pou asire w pou pita. Wè, gen moun ki t ap di, oh, pa depanse menm, voye tout nan, non, non, non. Mwen m pa di voye tout nan envestisman. Paske ti kòb la vin nan men w, li bèl vre, ou travay pou li, bon, ou ta renmen fè yon ti bèl, wè, m kwè ke jodi a fò w ka viv byen tou, m ba w mwatye. But rès mwatye a, ou voye li. Epi ou retounen nan woul nimewo 3 a, paske depi l al nan retirement account, li p ap tounen ankò. Paske sonje sa, never touch it once nou voye l la. Ok. Bon, m tande nou. Sa n panse de sa? Èske n dakò a sa? Èske nou wè sa bon oubyen l pa bon? Si l pa bon, tout moun ekri nan chat la, di l pa bon. Wè, m pral fini kounye a la. Si sa pa bon, an ekri pa bon. Ok? Si l pa bon, nou mèt ekri pa bon, pou m konnen l pa bon. Pwochèn fwa m ap fè yon prezantasyon pou m pa menm mention li ankò menm. M ap retire sa nan prezantasyon. Si l pa bon. Si l bon tou, di l bon. M kite l, ok? Oh, sa trè bon. Thank you. Oh, thank you, Rose. Thank you, Rose. You see, there are people. Oh, Princess, give me thumbs up. Thank you. Ok. Ok, li bon. Ok, Sister Luna, thank you, my love. You warm my heart. You guys are amazing. I love it. Thank you. Ok? Mentnan, nou di m li bon. Kiyès k ap fè l? Èske gen moun k ap fè l nan tax season k ap vin la? Èske nan tax season sa a, n ap pran mwatye nan refund nan pou, si n pa t gen account lan, n ap ouvri account lan? Yes. Oh, ok. M gen yes, wi. Ah, Pastè Jean-Marie, m gen yes, wi. Mezanmi, pwofite pou ti tax season an, pou nou kòmanse account sa. Si n resevwa 1200 dola, n ap pran 600 dola ladan, n ap mete l nan pou n kòmanse account lan. Si n te gen account lan, n ap deja depoze l mwatye mwatye. Epi rès la nou degaje. Very good. Bon, nou konn sa pase. M panse, m pa konnen. Boulo, mwen konnen ou jere ijans Ayiti. Oh, ok. Ok. So, guys. Hello. Alò, se yon kesyon. Hello. Se yon kesyon, wi. Yon sijesyon, yon bagay ki te rive yon patnè m te vle pataje avèk nou. Oh, monchè, bon, e nèg pa m ou ye, monchè. Se mwen avè w k ap fè prezantasyon, monchè. Ou pa ka pa, monchè, yon patnè, Men nou ba w yon minit, wi, la. Bon, nou ba w yon minit pou di l, wi. Ban n rezime a. Ok. Ok. Nou antre, misye antre nan travay ansanm avè m, nou t ap travay nan Dade County Public School. Misye te gen yon 403B, right? Epi misye te gen lòt ti envestisman konsa li t ap fè, ou konprann sa m di w? Epi sa misye fè, misye retire tout kòb li nèt, misye pran l al envesti Ayiti. Misye pran yon second mortgage sou kay li, li pran tout kòb li, epi misye ouvri yon gwo shop bay enfòmatik la, voye bagay konpitè, bagay, misye ouvri yon gwo bagay sou Delma. Epi men, nan dechoukay pase, nèg yo kraze tout bagay la nèt, misye pa gen asirans menm. Misye manke fou. E sa fè, si n ap travay bò isi a, nou panse al envesti an Ayiti, fò n fè trè atansyon, konprann? Afè retire kòb nan account isi pou n envesti Ayiti, sa rive zanmi m lan, m di w kounye a misye vini isi, misye regrèt. Ou konprann sa m di w, pou ye wè sa pa fè, e sa fè m pataje l avèk. Fè trè atansyon avèk sa, ok? Bon, bèl ide. N apresye sa anpil. E tankou m di nou ankò, m di nou sa deja, account sa se yon account ke yo rele retirement account. Li pa rele investissement en Haïti account, li pa rele, e se retirement account. Ok? Mentnan, Pastè Jean-Marie, ou t ap di yon bagay, wi, de kòmantè. Alò, mwen menm ki t ap di ke genyen, tankou yon moun ki ayisyen, ki leve Ayiti, ki gen anpil fanmi, ki gen anpil zanmi, frè levanjil, tankou pa rapò a, mwen konn de moun, pa rapò a kontèks Ayiti a, kontèks Ayiti an, se tankou se yon, bon, se yon bagay ki soti out of nowhere, ou pa gen eksplikasyon pou li. Mwen menm m konnen kesyon de envestisman dirèk, sa yo pa dwe, anyen pa dwe afekte yo. Mwen pale lè w resevwa, pa egzanp, yon kòb ki pa t la, tankou moun ki fèt, moun ki gen timoun ki fèt bon kòb nan taks. Mwen menm k ap di, ki konsèy ou bay ak moun sa yo ki gen yon sant dijans, ou gen de moun ki te nan middle class ki vin nan poor class nan an Ayiti, e se de moun ke w renmen, ou pa ta renmen y ap soufri, yo pa ka peye kay yo, yo pa ka etsetera. Donk, m ta renmen w entegre, incorporate kontèks sa pa rapò a sa w ap di n la, lè w gen yon kòb ekstra ki vini, 50 pousan, ya. Bèl, bèl. Bon, to make it relevant. Bon, ah, m renmen sa nèt, m renmen sa nèt, wi. M renmen sa nèt, m renmen sa nèt. Se byen. Mentnan, se pou sa wè nou di ke nou pa voye 100 pousan, nou di mwatye. Mentnan, le bezwen ayisyen, bezwen fanmi ayisyen yo ap remain there. Ban m di nou, ban m ban nou reyalite an. Ou wè jodi an, papa m genyen prè de 15 an depi l retrete. 15 years since my dad retired. Do you know my dad still have to send money to Haiti to his family? Well, AKA now we got to send the money. Because my dad's social security cannot send money in Haiti. But redevans Ayiti yo poko pa janm chanje. So sa vle di, pa konprann ke ti kòb ou met devan an, pa konprann ou deprive l de moun Ayiti yo, because yo pral bezwen l ankò nan le futur. Paske lè w retrete, yo still, depi w isi, yo still ap tann ti kòb nan men w, wi, Pastè Jean Marie. Ke w retrete, ke w pa retrete, moun Ayiti ke w gen fanmi Ayiti, yo still depann de ou menm. Se sa fè ou oblije lè w split li konsa pou ke olye w voye tout ba yo yon sèl kou, pou ou voye mwens pou yo degaje paske bezwen sa se yon bezwen ki pa janm ale e se yon bezwen k ap toujou grandi chak ane de plis. So, fò w degaje w pou pa voye twòp paske gon lè w pral rive ou p ap gen pou voye ankò menm e yo still ap nan mizè nwa la toujou. So, jerans, sa vle di kounye a ou oblije jere Ayiti yon pwojè a long tèm tankou tout lòt pwojè w genyen. Se sa fè m di w, lè ou se yon moun ki isi w ye, epi w pa mete 5 kòb de kote pou retrèt ou, e pa sèl tèt ou fè tò non, ou nan tèt chaje, se pa tout moun Ayiti sa yo ki w te konn sipòte soudènman, sa w pral di, oh, m retrete, m p ap travay ankò. Kisa ap manje toujou? Moun sa yo still ap tann. E si w gen timoun. Wi, fò ta fè yon envestisman pou moun Ayiti tou, fò ta fè yon envestisman tou, espesyal pou yo. So, ok, so, alright, so, Pastè Joe, Pastè Joe, so Pastè Joe ou di fò n ta voye fè yon envestisman an Ayiti pou yo menm. Non, non, m pa di an Ayiti, fò fè yon investment, kòmsi. Endirèkteman, endirèkteman, fò nou ap envesti nan tèt ou ya. Paske mwen menm, mwen menm, mwen menm Pastè Joe, mwen menm, ban m di w, m te ap travay, te gen yon lè, nan karyè enjenyè mwen, m te travay nan yon konpayi yo rele Nortel Networks. Nortel Networks, nou te konn kreye sa n rele kominikasyon pou fiber, tout sa, tout sa gen telekominikasyon. Epi yon lè nou resevwa yon rekèt pou ke nou t al travay ann Ayiti, pou ke nou te ka fè privatizasyon de sistèm, tout sistèm Ayiti yo. E kote ke nou te pran pwojè tou pou ke Ayiti te ka konstwi ekipman elektwonik yo pou nou menm. Lè nou fè sa nou rele yon business case, lè nou evalye, nou evalye fezabilite pwojè a, li koute nou 3, li t ap koute ozanviwon 3 bilyon de dola pou ke pwojè a fèt ann India, pou yo transpòte ekipman yo, pou nou vini pou n travay avè yo. Ayiti, li t ap koute mwens ke 1 bilyon de dola. Epi konpayi an chwazi pou fè l ann End. Paske le coût du risque haïtien tèlman te wo ke konpayi an pa ka pran chans pou li fè l ann Ayiti. Voilà le problème du pays. Sa vle di nenpòt envestisman ki fèt ann Ayiti, le risque de cet investissement, il est à 90%, li à 95%. Se tankou te jwe, lè yon moun envesti ann Ayiti, ou jan ou te jwe loto. Period. Ok, w ap bati yon kay Pòtoprens, right now, nèg yo just antre yo pran l. Yo kraze l. Ou pa ka fè anyen avè l. So, lè w envesti ann Ayiti, fò n ka konprann la réalité, se yon risk, se loto li ye. So, yes, you might want to invest directly in Haiti, but yo, small amount. One third. Don't put all your eggs down there because, tankou jan m sot di w lan, risk lan reyèlman high. Si se pa mesye yo kraze li, si se pa lapolis ki kraze l, si se pa manifestan kraze l, si se pa fanmi ki ra ou fò w pa ka vini, whatever you call it, there is a big risk of an investissement in Haiti. Ok, go, tèt chaje. Bon, mezanmi, m ap kite sa la, m p ap ajoute plis ankò nan konvèsasyon an. Menm moun ou pa jere l ap kraze l. M pa vle ajoute nan konvèsasyon ankò, paske mwen menm m believe lè n pale twòp, lè n bay twòp, li kreye pwoblèm. So, an nou fè revizyon pou aswè an. Premye bagay nou sipoze fè, degaje nou pou ke nou konnen konbyen, kòman n ap ogmante income nou pou ane a. Si n pa ka ogmante l pou ane a, il faut que nou ogmante yon plan pou 3 zan pou nou konn sa n ap fè, kisa n ap aprann. M pa bezwen konn ki laj nou, nenpòt laj nou gen la, nou ka aprann. Toujou gon lòt degre, toujou gon lòt travay, toujou gon lòt bagay nou ka pran degaje nou pou nou ogmante income. Ti kòb n ap fè jodi a, si se li n ap fè ankò nan 3 zan, nan 2 zan deja, nou mele. Tout moun klè, tout moun te di m y ap travay sou sa. Ok? Sa se te nimewo 1. Nimewo 2, nou te pale de li, nou te pale sou yon kesyon de automatic envestisman. Sa vle di si w bezwen vrèman save kòb, pa tann se lè w gen kòb pou w al mete nan bank, se pou w pral pran mete, retire. Non, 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 non. Otomatikman, li soti nan travay lan, li ale dirèk nan account lan, ou ba yo 2 account pou yo fè deposit lan, tout travay pèmèt ke w ka mete 2 diferan account, youn pou sa w bezwen an, lòt lan, 12% sipoze ale. Twazyèmman, nou di depi w antre nan travay, antre nan 401k ou, epi pa janm manyen 401k a, make sure w gen asirans ou pou lè tèt chaje rive, pou ke tout bagay kouvri, paske yon sèl ti maladi ka detwi tout ti kòb ke w genyen. Yon sèl lanmò ka detwi tout ti kòb ou genyen pou fanmi lan. Ok? Epi, katriyèmman, kisa n te di? Lump sum lan, lè w resevwa yon lump sum, bon, menm si w pa fè 50%, omwen fè 20%, fè 30%, but pa janm resevwa yon lump sum pou pran tout kòb la pou depanse. Se pou n fè saving lan yon style de vie, lenvestisman se yon style de vie. Alò, nenpòt kè nou gen yon ti kòb nan men nou, nou di konbyen ladan pou nou kapab miltipliye. Paske gon bagay yo rele talan ke nou etidye nan Bib lan, talan, twa talan yo, Bondye di, li ban nou chak sa l ban nou an, nou sipoze miltipliye l. Si w gen yon ti kòb ou resevwa, w pa miltipliye l, Bondye pa kontan avè w, paske Bondye vle ke pou ke nou menm, nou moun ki miltipliye talan nou, ke se kòb nou, ke se sa n genyen pou l miltipliye. Tout sa m te gen pou nou aswè a, nou wè m kite bagay yo byen fasil, nou ka poze kesyon, nou ka bay kòmantè, m ap retounen la Pastè Jean Marie, e bon, se sa. M pa kwè ke w ban nou senkyèm nan non, paske se senk ou te di wi. Èske m mèt bay senkyèm lan? Pouki ou pa ta ban nou l? M pa vle bay senkyèm lan paske E tout n ap pran nan men w. Tout n ap pran. N ap pran tout. Sitou moun yo t ap entèraji avèk ou, donk sa vle di. Ok, mezanmi, nou wè sa se Pastè Jean Marc mande pou senkyèm lan, paske senkyèm lan ti jan di. Senkyèm lan, men sa l di. Pa gen pwojè mwen menm ke m fè, pa gen pwojè w sipoze fè san ke li pa genyen on plan, on money plan, on plan dajan dèyè l. Si w pa ka jis di, oh, ane k ap vini la, n ap refè kitchen nan. Depi w di n ap refè kitchen nan, se pou di, men ki plan dajan n ap fè pou nou refè kitchen nan. Ok, la n ap bezwen 10 000 dola pou nou refè kitchen nan, kote n ap jwenn 10 000 dola? E 10 000 dola se pa nan credit card lan, plan, credit card is not a money plan. Ok? Nou pral an vakans an desanm, ok, nou bezwen al an vakans an desanm, men ki kote n ap fè kòb la soti pou n al an vakans. Sa vle di chak pwojè ke fanmi lan genyen, il faut toujours avoir un plan financier derrière ce projet. Depi ou pral fè yon pwojè, li pral koute kòb, fò w ka di men kijan n ap pral degaje nou pou kòb la soti. Tankou frè a te di anvan, maybe nou p ap depanse, maybe pou tèt nou pral an desanm nan vakans lan, fwa si nou pa pral nan restoran, menm pou tout 9 mwa yo, n ap ekonomize tout 100 dola yo pou ke lè desanm rive, pou n gen 2000 dola pou nou pran an vakans. Depi w nan fè pwojè, ou pa gen yon plan dajan dèyè li, ebyen ou gen yon bagay yo rele dèt, m pa konnen si nou advantis, men gen yon ti bagay, yon ti liv nou etidye nan advantis lan, e yo rele kesyonè, ebyen ti liv sa semèn sa, yo di n pa vle nan afè dèt lan ditou. Paske depi w nan dèt, ou nan tèt chaje, ou nan presyon, ou nan strès, ou gen dyabèt, ou gen high blood pressure, paske tout sa w travay yo pran. Il faut toujours genyen yon plan dajan dèyè chak pwojè. Ok? So, pa egzanp, m di, ok, an avril la, madanm mwen deja di li bezwen pou m refè kitchen pou li. M di, ok, m konnen sa ka koute that much. M di, bon, m panse m ka fè yon ti kòb nan income tax mwen. M di, mwatye nan income tax sa pral nan pwojè sa, rès mwatye m pral nan envestisman. Ou wè, sa m di a konnen kote, m wè kote kòb la ap soti. Ou pa sipoze kòmanse yon pwojè, panse de yon pwojè, mete yon pwojè sou pye, san ke omwen ou pa gen yon ide de kote kòb. Gen moun ki senpleman di y ap fè pwojè, epi lè lè a rive, yo di peye non. Epi ou pa ka pa peye, epi ou annik gade, ou rale credit card, epi ou bay credit card, epi vwala, ou tonbe nan yon bagay yo rele lesklavaj. W ap travay, ou tankou se yon sekretè ou ye, kòb vin nan men w epi w ap ekri chèk, lè fin w epi lè w fin ou rete nothing. Chak mwa ou fè menm bagay la. Ou travay epi w pran chèk, yo rele sa esklavaj volontye. M pa vle pèsonn esklavaj volontye, il faut que chak pwojè w gen, si pa gen plan dajan pou li, then ce projet pa prè pou ke li rantre nan ane pwochèn, lòt ane. Ok? Mezanmi, wè, m pa t vle bay senkyèm lan, Pastè Jean Remy fòse mwen. E m sispèk si m pa t bay senkyèm lan, m ta gen plis zanmi, m te ka plis retounen sou fowòm sa a. Ok? Wow. Tout sa m te gen pou nou la jodi a. Wow! Mezanmi, unmute tèt nou, tanpri. Menm si se Bondye w ap di mèsi pou frè nou, Doktè Macius. Ou wè jan m di l kounye a? Frè nou, Doktè Macius, tanpri, ou mèt ban nou l. Ou mèt unmute tèt ou, tanpri, di Bondye on mèsi, bay on aplodisman pou ankouraje. M panse se ekstraòdinè. Thank you. Yeah, se ekstraòdinè. Praise God. Praise God. Bon, Doktè Macius, mèsi anpil, gason m. Se te yon benediksyon te ye pou nou. M panse prezidan an la. Si prezidan an ka pale, m ap trè kontan pou m pase l mikwo a. Mwen remèsye tout moun ki la aswè a. Nou poko fini, byen si, men nou pral ba w posiblite pou si w gen kesyon kounye a de manyè dirèk, san se pa entèraji w ap entèraji, nou pral ba w posiblite pou fè l. Èske prezidan an ka pale? M ap kontan pou mwen turn the mic over to the president of Let's Think for Family. Mwen salye nou tout. E frè mwen, Doktè Macius, m panse ke w fè yon travay ekstraòdinè. Sa mwen renmen ladan li, se ke ou trè pratik. E m aplodi tout moun ki te obeyisan, paske m wè ou t ap mande ki moun ki te fè safe zone nan, ki moun ki te fè reyinyon a fanmi l, gen anpil moun ki reponn. Yes, sir. Donk, mwen panse ke se ekstrèmman byen, paske nan safe zone, se sa nou bezwen. Nou bezwen non sèlman pou tande, pou aprann, pou aplike. E se konsa ou pral chanje fanmi w. M ap kondwi toujou, men m te vle di w ke m reyèlman apresye travay ke ou fè jodi a. E m apresye tou, e tout Pastè Jean Marie, Pastè François, e ki te la, kòmsi m ta di w, paske m pa t ka, m pa t ka la, paske se talè a m desann avyon an la, se lakay mwen m ap antre. So, ankò yon fwa, nou remèsye w pou benediksyon ou. Nou panse ke prezantasyon sa a se yon gwo prezantasyon, n ap ankouraje tout moun pou yo al aplike sa y aprann nan. E m ap tou pwofite tou, anvan m retounen bay Pastè Jean Marie, paske m ap kondwi. Nou sanble pèdi prezidan an. Nou konprann sa, li kondwi l ap kondwi. Misye tonbe. Non, li toujou la, wi. Lè l pa frape. Li petèt pèdi siyal. Se sa. Li ka monte anytime. Ok, se kiyès ki gen kesyon? Ou kab toujou drop kesyon an nan chat lan. Oubyen, ok, nou gen Princess ki gen yon kesyon. Ou ka ekri l oubyen ou ka unmute tèt ou pou kapab pale. Princess, lapawòl pou ou. Yes. Thank you, thank you, thank you, Pastor Jean-Marie. Nice to see you guys. Same here. Pastor, I mean, Frè Marcus, I don't know if it's a pastor or something. You said that for us to invest, like in our income tax money, and I really, really, really want to do that. And believe me, I'm with you. So can you please, like, you know, enlighten me, like, you know, where to invest that money? Because I'm gonna follow what you said, and I'm gonna do that with my income tax. I want to do that with my income tax money. Can you really, like, you know, direct me into, like, where to invest it? Okay, very good. This year? Very good. That's good. Trè bòn kesyon, and thank you so much for deciding to take actions. That means a lot. It shows that we make progress every time we decide to take action. So that is great. Obviously, for me to direct you in the investing world a little bit, we would have to probably ask a few more questions because I would have to know what else you have invested in order for us to know what is the first right step to take. Okay, I'm afraid we may not have enough information now to just say, hey, you know, because there are different options. If you're already doing 401k at work, that's a different way. If you are not doing 401k at work, that's a different situations. If depending on your age and where you are, determines, are we doing a Roth, are we doing a regular? So there are a few more questions, Princess, that we would have to kind of answer in order to guide you better. We can do two things. Number one, obviously, Brother Lamy can help if that would be within his scope of work. If not, number two, I would lovely to guide you. That would be free of charge to you for sure. Full disclosure, that would guide you, at least have a conversation, have, you know, help you get have few more piece of information from you in order to help you set that up. But if you only have a 401k, then definitely what we probably would be doing is what we would call an IRA or a Roth IRA, depending on your age and your income bracket a little bit, would be that. Okay, and then the place we normally want to do that usually is Vanguard. If you go to www.vanguard.com, and that's where we would go. And then we would look for a target date fund, whatever the year you think you would need the money. These are some very general information, but I would probably prefer that you would either have a conversation with our brother Lamy, and if he feels like he would need me to talk to you, like I said, I'd love to share with you to help you set it up. This way you can have that on automatic. Well, it's a good Thank you in advance. Right. It's a good segue pou kapab di nou, tout di nou ki sa w fè, kòman moun yo kapab jwenn sèvis ou kòm pwofesyonèl, Dr. Matheus. Great. Wow. Oh, great question you ask, Frè Jean-Marie. Tough questions. Usually, a couple of ways you get to listen to me. I'm very big on educations. Normally, you can follow me online. I have a channel called Level X Success. It's on YouTube. On YouTube, if you go to Level X Success, you can follow me. That's where I do general stuff. M gen yon kominote ki yo rele Level X Pro. So nan Level X Pro, this is where nou chita, menm jan nou gen platform sa, and we actually show you how we would have show you how to create the account right then and there. We go over personal development, we go over financial development, we go over relationship management, we go over personal growth. It's about you stretching and getting stuff. If you want to know more about it, you go to levelxpro.com. You will get more information. In fact, tomorrow, Tuesday night, I have Tuesday night, I have a free session. Malerezman, nou pa gen email, tout moun te ka voye li where they could join and be part of it on Tuesday night. It's every other Tuesday night, 8 to 9 p.m., levelxpro.com. This one does have a subscription cost into it. That's because we bring a lot of expert and we do a lot of more advanced work into it. So I don't know if it'll be appropriate for you, but Please come check it out. If you have questions, you can subscribe. I also send my email every Sunday. I don't know if you guys sign up to my email. If you go to the Level Expo, you will see where you can sign up for my newsletter, where you get some of my information. But if you truly need the help, if you need me help to help you with some of the financial stuff, usually I don't do a whole lot of them at this stage of the career. I do more of the advising and teaching and not the full operations. But because of this platform, if for any reason that is not something that is within Frè Lamy's work, you call me at 678-548-9664. I will be glad to set it for you. And that will be done free of charge. Okay? It's only about 15, 16 of you guys, so that won't kill me too much. We would have to work on the schedule, but I feel like it'd be a gift to you to just help you set it up and then and show you how to continue to manage it yourself and be able to make good decisions for yourself. E sa yo rele New Year's gift la. That's what it's called. Yeah. Antouka, e, nan non Let's Stand, e nou remèsye w enfiniman e de ce que ou chwazi fè l free of charge, you know. Thank you. Premye a, e donk, mwen m rekòmande ke tout moun kontakte w e pou yo kapab, you know, pran sèvis nan men w. E Let's Stand beni avèk yon ansanm de pwofesyonèl, nou gen coach Mark nan pèsonèl, personal development, nou genyen lòt moun nan domèn maryaj, men nou genyen w la kounye a. Mwen, m panse se yon benediksyon. Kesyon m gen pou ou. Ban m kite pou m repete nimewo an, se 678 548 9664. 678 548 9664. Yeah, e li nan chat lan, depi moun nan chat lan. Yeah, mete l nan chat la too. And if you call me, I don't pick up, drop me a text, okay? Because it's usually it's not, I'm not the easiest to find, but if you drop me a text and mention this forum, Safe zone. M ap rele w back. Yes, safe zone. Yeah, just say so and so from safe zone, then I will flag that to call you back for sure. Awesome. Now, èske gen lòt moun, si w gen kesyon, pa bliye, leve men w, nou pa lwen fini seyans aswè a. Kesyon pou ou. M wè ou di l san rezèv, income tax pou moun nan envesti. E moun ki pa fè, ki pa gen income tax yo? E moun yo gen pou yo gen income tax, se dwe yo dwe. Èske, m pa konnen, èske ou gen lide sou sa? Ki, kòman moun sa yo jere tip de sitiyasyon sa a? Bon, e gen moun ki panse yo pa fè ase kòb, mwen menm m ap pale nan non pakèt moun, e poutan yo rive dwe. Wi, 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 because, you know, income tax, nou konnen income tax system lan pa yon, li pa yon sistèm de jistis, e sitou pou moun ki travay sou W2 yo. Donk, otomatikman ou travay sou W2, ou pa gen timoun, oubyen you make over $60,000, you probably in, ou nan zòn ou dwe. Se sa fè m toujou panse ke si w dwe a la fen de lane, li bon pou ke lè w ap kòmanse ane an pou fè ajisteman nan sa n rele withholding ou. Sa vle di, si w te konn claim 2, make sure w claim 1, ou claim 0, claim mwens pou yo tou pran taks lan. Paske tankou m di w, li pi bon yo tou pran l an avan pou ke alafen w dwe 3000, 4000, and then ou don't pay it, yo mete plis penalite sou ou menm. It's mieux for you to learn to live with what you have now and not deal with it. So, if si w dwe ane pase, fè ajisteman, paske ane pwochèn ou pral dwe ankò. So, m panse that's the first thing. And then the second thing is, moun ki pa gen sa, gen moun ki pa jwenn, gen moun ki pa genyen, gen moun ki pa genyen, sa n ta rele bonus nan travay yo, gen moun ki pa fè kòb nan income tax, e gen moun menm kòb yo fiks, you know, yo resevwa yon salè ki fiks, ok? E lè w gade salè lan, non sèlman li fiks, men li pa ase, ok? So that's tough. Nan sitiyasyon sa, my friend, nou gen de chwa se met gason sou ou. Se swa ou gade pou wè kijan w ap fè pou retounen lekòl pou resevwa yon lòt nivo d'edikasyon, swa se yon skills, oubyen swa yon degre, oubyen swa yon certificate or something pou ke w ogmante income lan, right? Oubyen you're gonna have to do yon extra half-time job, an extra 2, 3 hours there pou ke ou kreye extra income lan. What you, ou pa sipoze fè, se rete kite sitiyasyon konsa e kontinye ap itilize credit card pou kole pyese. Because eventuellement, you're gonna be in trouble. So, there is only two ways pou ogmante income ou isi, plis edikasyon oubyen plis tan. Part-time job. Yeah. Plis tan. Ok? Part-time, working overtime, ok? Oubyen tankou frè di an, decrease expense yo, but se ke sa m toujou reyalize, sitou dans les familles haïtiennes, le plus souvent depans lan konn as low as it, I mean, li pa ka pi ba pase jan l ye ankò. Lè w rive nan yon pwen kote pa ka pi ba jan l ye an, donk nou oblije fè de sakrifis sa yo, menm si ou fè Uber, menm si ou fè yon extra yonn ou de jou, jis pou ajoute yon extra $100, you gotta find a way, if not, w ap konprann. Excellent, excellent. Pa gen lòt moun ki leve men yo non la? Wi, Pastè Joe? Yeah, mwen menm se sèlman remèsye, m ap remèsye Doktè Macius, ki, sa se yon gran inivèsite, hein. Praise God, praise God. On a beaucoup appris. E m swete ke, kòmanse pa mwen menm, m ap aplike sa ou di aswè a. Se trè enpòtan paske sa ap ede nou anpil. E m panse ap gen anpil temwanyaj k ap vini nan lòt safe zone k ap va genyen, swa pou lè n ap fè finans ankò oubyen m pa konnen. But, men, mwen ta renmen, byen ke m konnen nou pa fè finans, nou fè l detanzantan, men m ta renmen detanzantan ou fè yon ti parèt, ou ban nou yon ti bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou toujou ka sèvi, nou sèvi dans d'autres sujets, tankou personal development, relationship management, so any other thing that you guys want us to share with you, by God's grace, if we have it, we would definitely bring it for you. But ce que mwen menm apresye, e sensèman, se ke nou pataje, e nou engage nan konvèsasyon an, e ke tou nou fè des efforts pou ke nou kapab pran e fè aksyon. Yo di konesans se richès, but moi je dis l'application de la connaissance c'est la richesse. Donk, si nou aprann san aplike, donk se pa grand chose. Men kan nou aplike konsistamman, otomatikman, e sa fè du bien e sa ka rann ke lavi mizè. Men m toujou konprann, m toujou konprann ke menm lè nou pote advice sa yo, e toujou ap genyen yon kategori moun ki swa li deja two ta, oubyen ki petèt pa nan pozisyon pou ke yo aplike yo, senpleman paske sitiyasyon yo kapab un petit peu konplèks, un petit peu difisil, yo gen dòt requirement ki rann li difisil pou yo menm. Si w nan sitiyasyon sa, m vle di w pa dekouraje, m vle di w pa give up, ann kontinye travay di. If you need someone to talk, si w bezwen yon ti advice plis, yon ti advice ki bokou pli, e m te ka di espesifik de sitiyasyon lan, donk, kòm di, m gen nimewo m 678 548 9664, m ap kontan pou ke m pran yon konvèsasyon avè w. Petèt I may get something, know something, or ou pa janm konnen, so nou kap toujou genyen li, men m panse lè nou travay ansanm, lè nou pouse yonn lòt, lè nou sipòte yonn lòt, e sa pèmèt ke nou fè pwogrè, e m swete Bondye kontinye ede nou. Donk, mèsi di fèt nou te gen chans pou ke e m te share ansanm avè nou moman sa, e m espere kapab revwè nou ankò. Wow, monchè, e Doktè James Marcius, monchè, se te trè edifyan. E m panse genyen plizyè bagay ke m ta renmen di avan menm nou pase. M espere prezidan ap ka pale oubyen pastè Joseph François pou yo tèmine. Toudabò, mèsi tout moun ki te la. E mèsi paske nou te rann li posib. Mèsi ou menm ki te envite yon lòt zanmi. Ou kab rann ou kont ke se tout yon ansanm de pèl ki ap tonbe nan safe zone. Se yon fason pou nou ankouraje fanmi yo reyisi nan tout sans. Youn nan pwoblèm, youn nan rezon ki konn divize fanmi se rezon kòb. Donk, aswè a e pandan tout mwa a, nou jwenn anpil mwa pase, nou jwenn anpil resous ki ka anpeche sa rive nan fanmi pa w. Donk, m swete ke w pral aplike yo pou w kapab jwenn rezilta. Dènyèman, nou te gen yon dezyèm seyans ki te trè pratik tou avèk Frè Lamy, Seven Mistakes People Make in Their Finances, ki te vrèman enteresan. Donk, m twouve toule twa yo kwaze. Mwen menm, si yon moun pa pratike, m panse ke ou pèdi yon bòn pati nan vi w. Fè de 2023 yon ane ke ou cherish e ki glorifye Bondye. Lòt bagay ke m ta renmen di, mwen priye ke ou menm ki la a, ou rann ou kont ke Let's Stand for Family, li se yon benediksyon pou ou, paske li se yon benediksyon pou ou, kòm Let's Stand itilize kòb pou l fonksyone, pataje nan kòb ou avèk Let's Stand. Fè nou yon don, menm si se yon fwa pa ane, fè yon don ak Let's Stand. Piga ou parazit. Mwen se prensip pa m, mwen pa dakò parazit nan ankenn kote ke m resevwa. Depi m resevwa, fò m pataje tou. Alò, pataje pa nesesèman kòb, si w pa gen kòb, alò, pa gen kòb vle di si w pa gen, si w pa gen adisyonèl pou bay, men ou ka priye pou ministè Let's Stand, ou kapab ban sèvis ou nan nivo ou kapab, ou kapab pwomote ministè la, e pou l kab touche plis moun. Satisfaksyon nou se lè gen moun ki touche, vi yo chanje e fanmi yo dire lontan. M panse ke li te trè bon pou nou te ansanm, nou gen yon sit, m panse nou ka drop li nan chat lan pou ou. Si yon moun gen sit lan, drop li nan chat lan pou nou, à la gloire de Dieu. Ou kapab moute sou sit lan, ou fè yon don, menm si se it's a one time gift, that would be very appreciated. Yon fason pou nou kapab sipòte depans nou yo. Let's Stand for Family gen anpil travay ke l fè. Sa w wè n ap fè la a, nou fè l chak 2 semèn sou Zoom, men nou gen de pwogram prezansyèl ke n fè. Nou gen gala chak desanm e nou gen sitou yon retrèt ke nou fè chak jiyye. E pastè Joseph sot bay dat la la a. Mwen vrèman swete ane sa a, ou menm ki a distans, ou chwazi pran vakans nan lè sa a, vin enjoy ou nan retrèt lan, kote ou a madanm ou a pitit ou. Nou pase yon trè bon moman, n ap aprann youn de lòt. Se yon benediksyon. M panse l te bon, m ap kite prezidan an, se li menm k ape di dènye mo yo. Ankò yon fwa, Doktè James Marcius, mèsi anpil. Mwen salye fanmi w ki te pèmèt ke nou te jwenn ou. E mèsi pou ministè w, li se yon benediksyon pou Let's Stand for Family e pou chacun de nous. Prezidan Lamy. Alright, e Doktè Marcius, m pa konn ki mo, alò m fè yon ti rete machin nan. Jisteman, m pa panse ke m ta vle kite bagay la fini san m pa remèsye w de tout kè e pou sipò w, paske depi m konekte ansanm avèk ou, se avèk anpil pasyon, avèk anpil eksitasyon ke ou pran desizyon pou pataje ansanm avèk nou. E nou ka wè kè ou atravè prezantasyon ou. So, nou remèsye w pou kontribisyon pou Safe Zone. N ap priye Bondye pou ou, pou fanmi w. E nou konnen ke Bondye ap beni w. Men nou konnen ke se poko sa. Sa nou wè la, se twòkèt la. Chay la dèyè. Doktè Masisi ap tounen ankò nan fanmi, paske kounye a se manm fanmi an ou ye. Donk sa vle di ke ou ap tounen ankò. E m vle fè yon ti anons tou rapid, tou pou m di nou kote, nan 2 dimanch ankò ki prale otou de Valentine Day, n ap gen yon seyans espesyal, se Appreciation Night. Kote ke nou p ap fè yon prezantasyon, nou gon lè nou te fè l deja, kote ke w ap ekri 3 a 4 bagay ke ou apresye ka madanm ou, ou apresye ka mari w. Epi achte yon ti kat tou pandan w ap di l la pou tou mete l nan kat la pou pale de li. Epi n ap fè yon ti tan pou n pale de kisa apresyasyon ye nan fanmi. Nan 2 dimanch se sa nou pral fè. Appreciation Night. E apre sa, nou pral tonbe nan yon seri de fondasyon nan maryaj. Nou te fè sa ane pase, n ap retounen sou li ankò, paske pa gen anyen ki pa gen fondasyon ki pou kanpe. E tout bagay ki chita sou yon fondasyon solid, kèlkeswa van k pase l pa ka sekwe l. So nou pral redefini maryaj ansanm avèk ou, kisa li pran pou gon maryaj solid, se nan seri sa ke nou pral tonbe la. Donk prepare ou, men n ap mande w sitou pou envite lòt moun pou n agrandi kominote a, pou n agrandi network la. So nan 2 dimanch, nou prale nan Appreciation Night, ok, e ou menm, se ou menm k ap pale, ki 3 bagay w apresye nan madanm ou, ki 3 bagay w apresye nan mari w, epi n ap fè yon ti konklizyon poukisa apresyasyon enpòtan nan fanmi, nan relasyon. Epi apre sa nou pral kòmanse avèk seri Marriage Foundations. So mezanmi, Pastè Jean Marie, Pastè François, tout moun ki te la, m remèsye nou anpil, m remèsye nou a tout kè. Pastè James, menm di Pastè James, Doktè James, m remèsye w anpil. N ap di tout moun tou ke e ankouraje patisipe Level X ap fè yon aktivite, ap fè de bagay ekstraòdinè. Voye email ou ba nou, tout timoun yo ta renmen voye email pou pale avèk yo. Voye email nan chat la. Doktè a te ba nou telefòn li, konsa tou n ap mande pou l voye email li. Si toutfwa ou ta renmen, kòmsi m ta di w, e fè pati de moun ke l pral voye email ba yo, paske li gen yon travay ekstraòdinè ke l ap fè. E donk, m panse ke nou kapab benefisye de travay sa tou. Donk, back to you, Pastè Jean Marie. E m te kontan pou m te ansanm avèk nou. Donk, e sa m renmen an, nou wè se yon travay dekip, m pa la, men sa pa vle di pou otan travay la fèt. Paske nan Lesson for Family, nou pa yon pati karismatik kote frè Lamy oblije la pou tout bagay fèt. Donk, konsa tou, nou, ou menm tou ki ta renmen patisipe avèk nou, fè pati de gwoup la, ou wè sa n ap fè enteresan, kontribye avèk lajan ou tou, oudimwens si w gen ide tou ou ka voye yo ba nou ka pataje ansanm avèk nou. Mèsi anpil, m te kontan ansanm avèk nou. Back to you, Pastor Jean Marie. Mèsi anpil, Prezidan. Bon, m panse nou rive nan lè pou nou fini. Mèsi ankò tout moun ki te avèk nou. Pastè François, m pa konnen si ou toujou la. N ap pèmèt ke ou tèmine pou nou, toutfwa sa posib. Donk, nou prale priye. Sonje rete an kontak avèk Let's Stand for Family. Prezidan an toujou bay telefòn li, oubyen moun ki te envite w la, si w bezwen kontakte Let's Stand, ou kapab fè kontak ak li pou pale ak nou. Sousi nou se pou fanmi w dire lontan. Nou la pou n edike fanmi, fòtifye fanmi e restore fanmi. Donk, nou priye ke youn nan sa yo fèt nan fanmi w, e lè n ap fè l ansanm, li pi fasil. Li pa yon burden ankò, se yon bagay ke n ka enjoy, paske gen anpil lòt moun k ap fè l ansanm avèk ou. Donk, sa w pa ka fè pou kont ou an, ann fè l ansanm atravè platfòm Let's Stand for Family. Li te bon pou n te ansanm, nou prale priye, e jan prezidan an di, n ap kwaze nan 2 dimanch ankò. Levelxsuccess@gmail.com. Yes. Nou kapab note email la pou nou ekri Doktè Marcius à la gloire de Dieu. Pastè Joseph François, èske w toujou la? Non? Wi, mwen la. Ok, donk n ape pase ou, se ou menm k ape tèmine pou nou pa lapriyè, à la gloire de Dieu. Se level X, ok. All right, so ankò mèsi a nou tout ki te avèk nou aswè a. Ankò mèsi, Doktè Marcius. Yeah, merci est trop petit. Mèsi, non, nou pa gen lòt mo, monchè, mèsi. Praise God. Donk, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non, nou glorifye non, e nou di w mèsi pou bèl moman ke nou te pase. Mèsi pou tout sajès ke ou te bay sèvitè sa, Doktè Marcius, e ki pataje konesans sa yo avè nou aswè a. Nou priye, Senyè, afen ke sa nou te aprann aswè a, se pa de choz ke nou dwe bliye. Ne nous laisse pas des auditeurs oublieux. Pèmèt, o Dye, ke se ke nou aprann, nou travay avèk yo, non sèlman pou ede tèt nou, men pou ede lòt moun. Avèk sa, sèvitè ou ke w te mete tout bagay sa yo nan li a pou te pataje a, ebyen, pawòl li yo va kontinye fè kous nan lavi lòt moun. E konsa, Senyè, nou va gen siksè nan fanmi nou. E siksè sa yo va pote yon plis pou kominote ke n ap viv la. Mèsi pou Lessons for Family, mèsi pou chak fanmi ki te la. Mèsi, nou mande w va beni yo, beni fwaye yo. E nou priye pou Brother James ki te avè nou. Nou priye pou li, priye pou fwaye li, priye pou biznis li, e priye pou tout sa l ap fè, l ap antreprann, li reyisi ladan yo. Nou di w mèsi paske li ofri gratwi sèvis li a nou menm. Se yon kèlke choz ekstraòdinè pou nou, kòmsi se li pataje deja dim ni oubyen sa nan sa li genyen avè nou. Donk nou di w mèsi, Seyè, e nou mande w pou ede nou pou nou kapab pwofite de tout sa yo ke li ap ban nou yo, pou nou ka travay ansanm avèk yo. Mèsi pou Pastè Jean Marie ki te la, ki t ap fè yon bèl travay. Mèsi pou prezidan ke w pran byen lwen li te ye, li gentan prèske lakay li. Nou di w mèsi pou li, mèsi pou fanmi l, e mèsi pou chak fanmi ki deja kite nou deja, men beni yo paske yo te la avè nou aswè a. E lòt fanmi ki pa t gen chans la la, men ki abitye sou platfòm sa ansanm avè nou, nou priye pou benediksyon ka tonbe sou yo. Nou priye pou òganizasyon sa a kapab kontinye pwogrese e kontinye travay pou glwa w jiskaske w tounen vin chache nou. Se kri kè nou, o non de Jezi. Amen. Dieu vous bénisse. Bonne nuit à chacun de nous. E nan de lòt dimanch ankò, n ap ansanm sou menm platfòm sa. Bondye beni w. Mèsi anpil. Bòn sware tout moun. Au revoir. À bientôt.